Tout moun sa yo k ap fimen, bèt yo ye. Voilà, se klan nou, ay baz an nou, frè. Nou pa konn anyen de yo. Yo, n ap yo, kòman yo ye, e bagay ou gen pou di nou? N ap pale, n ap koute. Nasyonalite ou ti vòlè. Tande, mesye, dayè m kwè a vle di m nan gang e m kwè nou se vòlè. Fè pati de bèy sa. Ok, m vòlè tou. Rapid vit. Se pa sa vle di si m konnen nou kapab ki fè m vin nan baz la yo sa. Paske si m konnen nou pa t kapab, m pa t ap janm vin pèdi. Enben pale avè nou di sa. Gen anpe ti medam ke m ta anvi mete atè. Pase, wè misyon m sou tè sa, se mete medam sa yo atè. M gen yon ide. N ap rele Fredo paske li ka ede nou avè l. Trè bòn ide. Rele l pou mwen. Alo. Alo? Bonswa. Silteplè, ou ka rive kote m lakay la? Sandou. Lakay mwen. Wi, m gon ti sè m ki resevwa yon chòk. Dakò, m ap voye l pou ou. M gentan voye l pou li. Ah, ok. Se sèl Fredo k ka ede nou avèk My God. Wi. Mèsi. My God, sa fè pwoblèm anpil. N ap tann. E gen youn nan yo m tande k rele CK. E pa yon ti fi chèch li? Wi. E li yon ti jan chèch epi li nwa. M pa renmen afè manzè non nèg. Ben manzè ta di pou m te ap fonksyone ak manzè, manzè m ti fè fake, a di m mete manzè atè. A di manzè trèt ou? Manzè a di m ka di manzè trèt mwen. Paske manzè gon sè ke m te ap takinen, manzè genlè vin alèz a sè a, manzè plis pa sou mwen. Mesye, e pou sa m tcheke nou la. Paske m bezwen bon travay mesye. Paske misyon m se mete medam. Yo, depi w deja tcheke nou w ap jwenn bon travay. Misyon akonpli. Sèl fason, sèl fason, wè. Men nou pa byen afè. Nou fin fè travay la pou ou. Ou pa peye nou. Rapid. Nou pa byen afè misye tou paske misye te fè m kou deja. Nou pa byen afè misye. E misye. Wè, depi w pa ban nou kòb an nou frè m. Ou menm ak Lisifè ap bay blag menm jou. An palan de sa timoun, m tande gon nouvo prezidan nan klèb dans lan wi. Ki prezidan ankò? Men, ou kwè l ap serye? Mwen gentan anonse reyinyon. Kounye a m kwè ap fè yon bagay. Ok. Men, m pa ta vle pou ti mesye My God yo vin nan dèyè nou ankò. Fò sa di, fò nou bat pou nou jwenn solisyon avè yo. Nan men deja. L ap enpòtan si klèb dans lan mache byen. Trè enpòtan. Pa di onè non. Oh, antre non. Nou konnen depi se pou nou m toujou prè pou m fè tout bagay. Kijan nou ye? Sa k pase? Kijan m wè tifi sa yon ti jan bon konsa? M chita akote w. Sa k pase? Di m non. Ok. Poukisa m te rele w, sè ke jan l esplike m li an, men se konsa m ap esplike w li paske m pa te ansanm avè l. Ah bon. Epi m tande l ap mache, li pran on kout bwa dèyè kou. Men mesye, pa gen pwoblèm. Dayè lè m nan de nou fin jere misyon an, bay. Men mesye, èske nou prè pou kounya? Pase se kounya l ap pi bon. Nou toujou prè pou gè. Nou pa janm pa prè. Misyon nou pa janm pa akonpli non. Enben, n ap tou gaye frap. Epi nou pa janm pa mache ak lèd fòm. Yo, an palan de sa, wè m tounen sou dosye kòb la avè w frè m. Kòb la pou nou. Yo, e li k gen nan nou frè m. Ban m di w. E m kwè gen moun ki ka pale de mal. Mwen k ap tiye. Ban m di w yon bagay. Gen moun ki ka pale de mal de My God, gen moun ki ka pale de byen de li tou. Pase m kwè, m pa di a 100 pou 100 ke m gen ti bagay non, men m gen ti bagay avè ti moun ka. M pa ba w manti, mafya, m gentan sou fè krim la, m gentan sou wè medam yo la, m fè misyon. M pa pale m pa di sa. M ap fè misyon pou m pa janm gen bèl lavò non. M gentan vi wè medam yo la pou m fè krim. Enben mesye, e pa pou bagay. Li di l wè twoub, epi lè li vire se My God li wè k bay kout bwa. M pa kwè gen dout sou sa, paske depi se My God li di m vrèman vre My God ka fè l, paske My God di l bezwen nou tout la. Men nan ki zòn sa pase? Menm la ansanm ak li, li pa di m nan ki zòn sa pase. Kounya ou menm se ka w ap pale nan ki zòn sa te pase paske. Se ka pa la menm, nan sa k pase menm. Nan ki zòn kote w ta prale konsa? Paske nou pi gran ke se ka, nou nan kay la avè l, ou nan kay la avè l la, m kwè lè l ap soti, M mèt m la, se ka soti m pa konnen. Se veye l ap veye m pou li sove mwen m pa konnen lè l soti ak lè l pa soti. Pandan m te soti, epi m ap rantre lakay la. Bon, m kwè si Zeka pa ka pale, pa fòse l pale, m kwè. M ap jere tout bagay pou nou, paske depi se pou nou, m kwè m fè tout bagay pou nou. E m te pwomèt nou sa deja. Yo, ban m di w yon bagay. Avan nou kòmanse pale de sa w ap di nou ankò, èske w pa gen foto medam yo? M pa tèlman vle di gen foto yo, pase e pa bagay foto m t ap jere, men m kwè e yon lè m ap gentan montre nou foto a, men m kwè misye rekonèt se Ban m di w yon bagay, se ka konn blòk ansanm avè yo? Wi, se ka toujou ansanm avè yo. Enben mesye, depi se ka konn blòk ansanm avè yo. N ap jwenn nimewo fon la. Non, nou ka kite nimewo la avè yo. Paske nou pa janm konnen ki moun se ka mache ak fi. Oh. E pou sa k fè m mande misye si konn blòk avè yo. Genlè yo Èske w si? Kap fanm ak yon gason. Fredou fè ki kòm gason pami yo. E m kwè m ap jwenn avè l goud kanmenm. Men ni wi Sodou, lè m te di nou te jwenn yon ewo a, ou konn se manti. Men oparavan, nou pa t kwè nan mwen, paske nou te vini, nou te panse se sou vyolans m te vin avè nou. Se pa vre? Ok. Merci d'avance. Dakò medam, m kwè pita m ap mete nou vwè m ap di nou sa k pase ak sa k pa pase. Men èske nou voye l lopital pou sa, nou ba l manje, remèd? M ba l manje, l pa manje. M fè te pou li, l pa bwè te. Doktè bay konprime, li pa bwè konprime a. Yon bagay n ap fè, fò nou bay, fò nou rele yon moun ki konn manyen, nou bay manyen paske jan m wè l la, nou pa ka kite l kouche la konsa. Nou konprann? Epi ok medam, m pa pou rete la, e nan lari m te ye, m ap rantre lakay la. Mèt m di konsa m pral avè l pou m ba moun manyen, y a prale. Bon, nou oblije fè moun nan vini la. Medam, m pa pou rete jan nou konnen deja. M ap vini, mete tèt nou an plas. Dakò? Pa bliye tou lè l ap soti pou nou pa mache youn nan sèl paske my God. Vin pou bon tande. Anben Fredo tann nou non paske nou pral tou soti deyò a. Antouka Francesca, ou byen amizan wi paske fò soufri. Nou pa rete non. M dakò cheri. M ale tou. Dakò. M ap tou fè sa, m pa konn kote n ap fè. Mesye, gade, nou fin pale, m ap tcheke nou. Pa cho. Male nou. Yo mache sou mwen non mafya. Avanse nou mache. Yo avanse. Ti nèg avanse mesye. Kòman pull up nan zòn nan konsa? Kèt mesye, yo. Tèt anm fèm mal pou mwen. Mesye nou pap di mwen mesye. Gade kaka misye. Yo kòman pull up nan zòn nan konsa frè? Yo pa desann ba nou Yo mèt fout sa avanse yo. On bagay m ap mande w. Yo, m ap mande w si de se moun nan sou pa konnen w. M ap just mande w pou se de moun ke m bezwen. Èske w ap ka fè m jwenn yo? Ale nan fò m ap tann ou. Yo, yon sèten de Fredo. Ak yon Loudney. M pa konn si yo konn moun sa yo. M ap tann. Wè de medam sa yo sispèk, sa nou gen? Wi mwen chan yo tèk tèk, genlè nou vòlò bagay. Genlè se nou. Yo pa di yo pe la dèyè, yo pa di yo pe la, yo fè nou sispèk. Mesye nou fini mesye, nou di nou pa konnen deja. Sispèk ou pa konnen. Yo Yo si m ta vin konnen, ou rekonèt moun sa yo l ap fatal pou ou. Yo kote kat elektoral ou nèg. Mesye, m pa kwè m ap pale anpil avè nou la. Ou pa kwè m ap pale anpil avè nou konsa? Yo kote kat elektoral ou mafya ap pale avè w, kote kat elektoral ou. Ok. Ok. Kote Batistè w. Oh! Mafya. Yo vye dwa. Yo ti bicha ale, bicha ale, ale. Kite bitche ale. Suspèk se li.